Onètman, m ka di, ou se yon extended family, tankou ou se fanmi m, en dehors de la musique, en dehors de sèn nou ke nou pataje. Donk, kisa ou gen afè w? M anvi tande sa. M anvi, lè w fin fache, lè tout kamera etenn, kòmsi n ap fonksyone byen, pou nenpòt lè w disponib lan pou rele frè w pou ta di, monchè men sa m pa t, men sa m te genyen, men sa m pa t renmen. Men sa m te gen avè w, men sa. Mesdames, Messieurs, bonsoir à vous tous et à vous toutes. Nous sommes très contents, très heureux de vous rejoindre sur cette page qui est Debeliver JM. Rappelez que mon nom, c'est également Debeliver JM. Maestro Arly Larivière soti nan silans lan, kisa w genyen ak frè w? M ap tann lè w kalme w, m ap tann lè w prè. Ok, you are an extended family. Pou moun ki pa konnen sa extended family vle di, se yon fanmi. Bon, yo konsidere Alix Nozil kòm yon fanmi. Yon fanmi lwen, men se yon fanmi kanmenm. Maestro Arly Larivière soti nan silans li. Alò, kisa m konprann de deklarasyon Maestro Arly Larivière an, soti sa ke l fè an? Èske se yon bon soti Maestro Arly Larivière fè? Èske se yon move soti ke Maestro Arly Larivière fè? Antouka, m ap raple ou non pa m se Debeliver JM, si w apèn rive sou chanèl sa, nou swete w kòm alòdinè la plus cordiale bienvenue, ou lakay ou, ou ka kòmante, ou ka pataje, ou ka share, ou ka like. Men si w ap kòmante, ann fè l nan respè youn lòt, respekte opinyon lòt moun lè l di yon bagay, menm jan respekte opinyon pa m de sa ke m pral di yo, e mwen menm tou m ap respekte opinyon pa w de sa ke ou pral di nan kòmantè nan videyo sa. Ebyen, ann pa tade, ann al tande tout videyo a, epi jis aprè, nou kapab fè yon ti kòmantè an plis sou videyo an ke Maestro Arly Larivière, ok, e mesye an soti nan silans li pou l adrese l, alò, dirèkteman a Alex Nozil, se pa pou l adrese l o gran piblik, men se de preferans pou l adrese l dirèkteman a ansyen tanbourinè djaz lan, ki se Alix Nozil, ki pase, nou konnen, anviwon 22 zan nan Nu Look, ki pran gaz, ki pran pipi, ki pran tout sa w ta konnen yo pou Nu Look, e anpil imilyasyon tou anndan Nu Look. Ebyen, ann tande Maestro Arly Larivière k ap pote yon mesaj de pè, yon mesaj de rekonsilyasyon a mesye Alix Nozil. Ann tande maestro a, e jis aprè, nou pral fè yon ti kòmantè ansanm sou deklarasyon maestro Arly Larivière la. Bonswa tout moun, Arly Larivière Nu Look. Bon, e m te chwazi fè silans, e m te chwazi, kòm dabitid, kòmsi pa pale sou anyen ki gen pou wè avèk jan de bagay sa yo. Men m gen twòp zanmi, twòp fanmi ki di m fò m adrese dosye k ap fè la une lan, ki se le dossier Alix Nozil. Ban m di nou, m santi m trè mal, trè trè mal pou m ap pral pale oubyen pou m pale de yon mizisyen ke m pataje yon sèn avè l pou plis de 20 tan. Ou konprann? E Alix Nozil se yon frè mizisyen, men an deyò de Nu Look, se yon moun ke m te devlope yon lòt relasyon avè l. Ok? E se yon moun m konnen e ke m te fè anpil konfyans, anpil, anpil konfyans a vi m. Lè m di anpil konfyans a vi m, nou konn de kisa m ap pale, paske nou gen anpil bagay ki vizyèl ke nou wè, men menm an deyò de sa k vizyèl yo, gen anpil bagay tou ke Alix mwen menm avè l nou pataje, e m konnen ke Alix se yon moun ke l apresye tou. M pa wè jodi a pou m pral pale d'Alix, m pral fè voye monte sou Alix, ok? E m plis ta vle poze Alix yon kesyon, men avan m poze l kesyon an, m pral di nou ke dosye mwen k ap fè pawòl anpil sou rezo sosyo yo ki ta vle fè kwè ke m agrese Alix. Premyèman, premyèman, se yon bagay ki pase an 2021, novanm 2021, sa se premye bagay la. Dezyèmman, se yon bagay ke mwen menm Alix, moun a moun nou te diskite l, nou te konprann li pou sa ke l te ye a. Ok, se pa t janm agresyon, se de moun ki t ap pale. Se de moun ki t ap pale, nou t ap diskite, nou t ap pale. Monchè, pa fè l konsa, lè w fè l konsa, ou fè m parèt lèd. Se sa l te ye. Ki kote nan sa m t ap di a, genyen met men nan kòlèt? E se malere pou n wè kòman moun gentan pran sa e pou fè. kapital yo avè l, kòmsi mache vann li pou fè montre ke Nu Look, oubyen Alix ap sibi yon move tretman nan Nu Look. Bon, si c'est triste de le dire, men se sa k fè nou menm gen anpil bagay jiskaprezan n ap batay avè yo. Men m pral di nou ke kesyon pa m nan pou Alix se, mon frère, kisa w ka fè w? Bay vrè rezon, paske m pa panse ke yon vwayaj, yon senp vwayaj, te ka fè nou pèdi relasyon sa a ke nou gen, relasyon moun a moun ke nou te genyen an. Ok, paske Alix, onètman m ka di, ou se yon extended family, tankou ou se fanmi m, en dehors de la musique, en dehors de sèn Nu Look ke nou pataje. Donk, kisa ou gen a fè w? M anvi tande sa. M anvi, lè w fin fache, lè tout kamera etenn, kòmsi n ap fonksyone byen, pou nenpòt lè w disponib lan pou rele frè w pou ta di, monchè men sa m pa t, men sa m te genyen, men sa m pa t renmen. Men sa m te gen avè w, men sa m pa t renmen. Fanatik Nu Look, nou pa pral pale twòp sou dosye sa. Nou gen twòp respè pou frè mizisyen an. Nou gen twòp respè, nou twò renmen misye. E menm jan m konnen ke misye renmen m tou. Sensèman. Se pa paske tout sa ap pase pou m ta di ke Alix pa renmen Arly. Non, e pa vre. Se pa vre. Ok? Donk, m gen twòp respè, m gen twòp lanmou pou misye pou m pa pral pale de li. Ok? N ap kenbe l konsa. Fanatik Nu Look, one love, ann rete fokis. Alix Nozil frè m, m ap pretann lè w pa fache ankò pou w di frè w sa w gen avè l. Ok? One love, brother. Mesye. Alix Nozil, m ap ret tann lè w pa fache pou w di frè w sa w gen avèk li. Sa se deklarasyon Maestro Arly Larivière. Alò, misye, Maestro Arly Larivière adrese, alò, plizyè pwen nan deklarasyon ke l fè a. Èske se yon bòn sòti ou di mwens yon movèz sòti ke Maestro Arly Larivière fè a? M pral jije li entre les deux. Alò, mwen m pa yon jij, men m pral mete l entre les deux de préférence. Paske Maestro a fè yon sòti. Pou mwen menm, du côté positif, se yon ekselant sòti ke Maestro an fè. Poukisa m pral di sa? Maestro an pwouve ke nan kèlkeswa nivo ke ou rive, kèlkeswa grandè ou, ou toujou, alò, li menm pèsonèlman nan kondisyon sa, li kiltive sa n ta ka rele imilite. Li moutre ke l saj. Alò, nou konnen de tanperaman, maestro an se yon moun ki saj, alò, de fason ke l ye, men yo toujou di w tou, pa kite kouvèti liv lan twonpe w. Donk, sa se sa ke yo toujou di. Nou itilize l konsa. Men pa kont, ann ale pi lwen nan kote negatif ki gen sa ladann. Mwen gade plizyè videyo e maestro a mansyone ke li pa kwè yon vwayaj te kapab koz sa. Ok. Men maestro an bliye mansyone tou, kapab vwayaj sa se vwayaj sa ki gaye ti plè ki te ap wonje anba a. Se li ki pete abse an. M pral fè n gade yon videyo e mwen menm m te santi sa te parèt kòm yon fanatik Arly Larivière. Mwen te yon ti jan trè desu de lè m te tande, lè m te gade pati videyo sa. Woy rele! Alix Sorcier! Jean Raymond, bese mikwofòn Alix la pou mwen tanpri souple frè m. Fanatik Nou Look! Kòm yon moun ki fè 22 zan k ap fonksyone avèk ou, kòm yon moun nou konsidere kòm yon extended family, ou di mwens yon ekstansyon de fanmi ou, nou te ka mete l ankò yon frè adoptif de ou menm. Ann mete sa nan kontèks li. Yon nèg ki fè 22 zan k ap fonksyone avèk ou, ou mande yon enjenyè de son pou koupe mikwo misye a. Pandan ke bal la, alò djaz lan ap jwe e youn nan mizisyen yo rele, site non Alix Nozil ke n konnen nan peryòd sa, se ta ka Alix Nozil ki pral an jeneral fè animasyon pa l. Ou di mwen si di w e a, yon bagay kèlkonk. Men ou mande pou koupe mikwo sa. Si ou te nan plas Alix Nozil Maestro Arly Larivière, kòman w t ap santi w aprè 22 zan pou w ap sibi de tèl imilyasyon nan men moun ki rele w frè? Si w te Alix Nozil, kòman w t ap santi ke, byen ke s on bagay ou sot di talè a nan videyo an, ke ou t ap, ou te jere sa an fanmi deja ak Alix Nozil, men an piblik li gen yon lòt, ou prezante yon lòt imaj ki pa sanble a ou de tanperaman, men nou toujou di l, tankou m sot di l talè an la, Ou ka toujou twonpe w de yon liv, de tit yon liv, lè w rive anndan liv lan, sa w panse an se toutafè diferan. Donk, sa se sa ke n rive. Men m panse ke Alix Nozil e andire ase avèk Nu Look, ok, lè n konnen ke anpil imilyasyon misye pran avèk Arly Larivière. Misye se nèg ki pran gaz, misye se nèg ki pran pipi, menm jan avèk tout lòt nèg yo. Misye pase mizè avèk Nu Look tou. E se youn nan nèg ki rete avèk, bon, Roro Irénée rete la tou, men m pa kwè ke Roro Irénée resevwa tretman sa yo. Talè m ap tande yon sitwayen k ap pale sou yon show, alò m ka bay kredi an a Wilfried Konpa Event. E sitwayen an di yon bagay ki ase enteresan. Mwen menm, m se yon nèg Arly Larivière, se yon nèg m konnen trè byen. M konn Arly depi Okap, nou fè filo ansanm, se yon nèg ki pase nan Kazak. Bon, m jwe nan ti djaz kolèj Notre Dame, ki te vin nan Kazak. M pa t janm Kazak, men se fanatik lakòl m ye. Ok. Arly Larivière pa yon nèg ki flatè tou. Pase ou wè Arly, ou wè ti nonm sa k ap bat tanbou a, misye flatè anpil. Lè w ap gade vizaj a misye, ou wè misye se yon nèg ki flatè anpil. Li kote w ale, Arly pa renmen nèg ki twò flatè non. Mwen se yon nèg m konnen trè byen, Arly pa renmen nèg ki flatè. Arly, jan w wè misye di Arly ap kenbe nan kòlèt la, Arly ka fè l vre. M pa prale pou Arly. Arly ka fè l pase Arly, depi w mete w tankou timoun, l ap pran w tankou se timoun ou ye vre. Ou konprann? Ok. Misye di l se kondisip Arly Larivière, ok. Bon, yo t al konpoze an reto ou filo ansanm, m pa t ap fin tande l antyèman. Misye di w ke mayestwo Arly Larivière de tanperaman, pa ban l chans pou l gen pye sou ou. Pa bay mayestwo Arly Larivière gen chans pou l mete yon pye sou ou. Alò, m ta ka di nan yon sans mete yon zòtèy sou ou. Si w kite l mete yon zòtèy sou ou, l ap met tou de pye l sou kou w. Donk, sa se moun, yon moun ki abitye avè l, se siman, se yon moun Okap, ki leve ak mayestwo Arly Larivière, ki konn sa lakay li. Alò, anpil moun ap poze kesyon, poukisa se Alix Nozil? Ankò, lè m tande sitwayen sa ki poze kesyon sa, mwen panse a sa. Petèt se de sajès, de tanperaman. Alix Nozil moutre li trè fèb pa rapò a Maestro Arly Larivière. Donk, Maestro Arly Larivière pwofite de karaktè li pou l manipile nan yon sans Alix Nozil. M panse tou, aprè 22 zan ke yon moun pase avèk ou nan yon enstitisyon, gon tip de respè ke w dwe moun nan. Gon tip de sajès, gon fason w dwe adrese moun nan. Mwen menm pèsonèlman, m pa pral di ke sa pral sal imaj Maestro Arly Larivière, donk se pa tout premyè fwa ke l fè yon bagay konsa Alix Nozil. Alix Nozil santi l sa twòp pou li, li kite. Bon, mwen m panse, à mon humble avis, se ta meyè desizyon. E sa m konprann de soti Maestro Arly Larivière a, se yon ekselan sòti, men pa kont, m panse ke Maestro an li menm konnen sa l fè yo, ok, e li konnen se pa tout moun ki t ap pran sa yo nan men l, ok, e l konnen egzakteman youn nan rezon ki fè ke Alix Nozil sibi otan nan men Arly Larivière, selon les dires de plus d'un, se paske misye se yon nèg ki saj, misye toujou kwè nan konpwomi. Ok, donk Maestro Arly Larivière, depi yon nèg aksepte fè konpwomi avèk li, li pral manipile w nan fason ke l kapab selon sa ke m t ap tande nan oditè an t ap di. M ap di an jeneral, e se yon bòn desizyon. Alò, si kòm Maestro Arly Larivière di l ap tann apèl frè li, ki se Alix Nozil pou l di kisa egzakteman ki fè sa. Alò, si gen yon bagay tou, lè misye di sa, misye di l pa kwè se sa ki fè sa. Se di sa pwouve w tou ke misye konn fè bagay ki pi mal ke sa Alix Nozil konn aksepte yo. Se pa ti bagay mete men nan kòlèt, se pa ti bagay desann mikwo, se pa ti bagay choute alkòl devan misye an ki koz sa. Se di, sa ke nou wè k fèt sou stage lan, petèt gen bagay pi mal ki konn fèt andeyò de stage lan, ke nou menm nou pa konnen, ke nou pa okouran. Antouka, mwen pa vin la pou m jije pèsonn, paske m pa yon jij, e m senpleman wè videyo a, alò mwen senpleman wè videyo a, m panse ke li enpòtan e pou ke n ta fè yon ti pale de sa. Men an menm tan tou, e nou k ap jije tanperaman Maestro Arly Larivière, se yon moun ki trè enpozan, se yon moun ki toujou kwè ke sa l fè an se sa l ye, li p ap tounen sou li e l kanpe dèyè l. E anpil fwa tou, m panse ke desizyon sa yo benefik pou li nan yon sans, e yo konn defisitè tou nan yon sans, paske se pa tout desizyon w pran pou di se desizyon sa, se sa epi that's it. Non, Li pa konn, li pa konsa. Nou se èt imen, nou fè erè, nou ka toujou chanje sa. Nou ka toujou chanje mantalite ke n genyen. Alò, aksepte ke n fè yon bagay ki pa bon, se pa, lè w di, lè w mande padon, se pa rabese w rabese w, se ou montre yon prèv de grandè. Men pa kont, e gen moun ki wè l diferaman, gen moun ki panse mayestwo Arly Larivière ap chèche yon jan pou l kouvri po l, paske anpil moun gentan wè anba misye, ok. Men m pa wè l konsa, m plis wè ke li kiltive sajès, li fè santi ke Alix Nozil te enpòtan pou li, men ou pa kab trete yon moun ki enpòtan pou ou de la sòt, w ap kòmsi kenbe l nan lestomak an piblik, w ap choute alkòl devan l kòm se yon gadyen, kòm se yon gadyen, yon moun ka, yon moun ki gen otan enpòtans pou ou, kòm ou di nan videyo a, yon moun ki konn jere kleren w ap bwè, se yon moun k ap jere vi w, fò moun fè konfyans avèk vi w. Men si w fè yon moun yon de tèl konfyans, m panse ke li egalman ou dwe moun sa anpil respè tou pou l pwoteje vi w ke w fè l konfyans ak li. Antouka, non pa m se Debilvè JM e m panse ke ou pral gade videyo an, ou pral tande l, nou pral rejwe l ankò pou ou. Di n sa w panse nan yon kòmantè, èske Maestro Alix Nozil gen rezon kite Nu Look? Èske si Alix Nozil ta chwazi retounen nan Nu Look, èske Maestro ap aksèpte l? Èske Alix Nozil ap tounen vrèman nan Nu Look aprè tout desepsyon sa yo ke l pran nan men Maestro Arly Larivière? Non pa m se WJM, kite pa w la nan yon kòmantè. N ap kwaze, pase yon excellente journée. Que Dieu vous bénisse, que Dieu me bénisse, que Dieu bénisse notre chère Haïti. M ale, ça a été un grand plaisir d'être avec vous. Au revoir. Écoutons ensemble Maestro Arly Larivière qui sort de son silence.